Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre 27yèm dimanch tan òdinè. Si Jezi ta tounen sou tè a nan jan li te vini premyè fwa, ki kalite akèy ou panse li t ap jwenn? Èske ou panse yo t ap resevwa l yon lòt jan nan pwòp peyi nou an jodi a ke jan yo te resevwa l nan plizyè syèk pase yo nan peyi Jide? Jezi vini sou tè a apre anpil pwofèt nan epòk Ansyen Testaman ke moun ki t ap viv nan epòk sa a yo te rejte l e inyore l. Yo te trete yo tankou esklav, jan Jezi rakonte n nan parabòl ki nan Levanjil jodi a. Esklav yo ke mèt yo te voye ranmase sa ki te parèt kòrèk nan men moun ki te gen posesyon tè nan men yo a, yo te trete yo avèk lawont, avèk imilyasyon. Paske mèt la vin fache, mèt la te vin voye pwòp pitit pa l, paske li te kwè ke yo t ap respekte pitit li a. Men yo touye pitit gason li an. Nou pa bezwen okenn imajinasyon pou nou wè ke Pitit Gason an nan parabòl la reprezante Jezi li menm. E pou jounen jodi a, èske Jezi t ap vin ankò sou tè sa a pou l sibi menm sò li te sibi nan anviwon 20 syèk pase yo? Nou pa bezwen anpil imajinasyon, men nou bezwen lafwa pou nou reponn kesyon sa a. Daprè lafwa katolik nou, laverite a se ke Jezi ap toujou vini nan mitan nou, sitou nan mitan moun yo voye jete yo, moun y ap meprize yo, moun sosyete a ap diminye, ap rele yo demini yo, moun ki nan sosyete a anpil fwa yo pa gen kenn dwa. Lavi piblik Jezi te plen ak boulvèsman, poutèt sa li t ap montre yo ak mesaj li t ap ba yo, kote l te montre li prè pou l kapab ede sa ki pòv yo, sa yo y ap imilye yo, sa yo ki malad, sa yo k ap soufri yo. Poutèt li te gen anpil kè sansib pou pòv yo, malere yo, Ebyen, anpil moun te fache paske li te fè byen, sitou jou repo a, jou saba a. Poutèt li te pwomèt Ekaristi a, sa te fè moun ki t ap tande l yo, genyen ki t aksepte l, genyen ki te rejte l tou, paske pawòl sa yo, yo pa t fin konprann sa Jezi t ap di. Gen anpil ladan yo ki te vire do ba li epi ki kite l. Rejte yo, yo rejè sa a, li te tounen yon sòt de rayisans, e rayisans sa a te bati yon frenezi kote gen anpil moun ki te wè fòk yo touye Jezi. Jezi, yo kloure l sou kwa tankou yon kriminèl. Kite nou fini vrèman, frè m ak sè mwen yo, avèk refleksyon sa a pandan n ap fè yon paralèl ant premye lèkti a ak Levanjil la. Premye lèkti a se istwa ki soti nan liv pwofèt Izayi, plis pase 700 lane avan Jezikri te vini sou tè a. Ebyen, jaden rezen sa a reprezante pèp Izrayèl la ki te fache ak Bondye. Bondye te fè yo vin pwòp pèp pa l, pèp espesyal li, li ba yo anpil benediksyon, epi yo te vin vire do bay Bondye, yo pa koute kòmandman Bondye yo, yo fè lòt chemen pa yo. Ebyen, lavi yo te vin reprezante grap rezen ki amè yo. E apre tout sa Bondye te fin fè pou yo, yo pa fè kenn efò pou yo te kapab suiv sa Granmèt la t ap mande pou yo fè. Nan dezyèm istwa sa a ki nan Levanjil la, jaden rezen an reprezante pèp Bondye a. Men se chèf relijye yo ki te nan epòk Jezi a ki te koupab. Yo te inyore responsablite yo anvè Bondye, epi yo t ap kontwole e dirije pèp Bondye a nan move chemen ke Bondye pa t vle. Men, pou pwoteje sitou pwòp enterè pa yo, yo te toujou rete tennfas nan move chemen sa a. Bondye ki toujou la. pou l ap rele yo, pou yo tounen vin jwenn li. Ebyen, Bondye nou an, li p ap janm dekouraje, menm lè nou wè tout sa k ap pase nan mond lan jodi a, nou wè kòman gen anpil moun ki pa vle mete pawòl la an pratik. Bondye, li chwazi nou, nou menm nouvo pèp li a, nou menm ki se legliz la jodi a, Bondye vle pou nou pote bon fwi, pou nou pa pote fwi ki anmè. Se pou Bondye beni nou.